Non monchè, se yon ti vakabon ki enpeche m rekonsilye a madanm mwen a ni bab li ni cheve l frè m. Kòlèg kòd wouj, kòd wouj zanmi m. Rive sou mwen rapid. Cheri, ou mande m iPhone nan m ba w l, ou mande m sandal la m ba w l, ou mande m wòb la m ba w l, men poukisa w pral kite m nan la a? Mec, ou pa fè ase, ou pa gen pou mwen, èske w ka konprann sa? Nou gen 4 an depi n ansanm. Sa fè 3 mwa m pa konprann ou menm nan kay la. Bagay tan sa se yon pwoblèm cheri, men ou konnen travay la pa ba nou tan tou. E m pral peye estidyo a pou ou. M ap mennen w nan makèt e nou pral fè ti pisin. Sa w gen la, kòmsi m wè w distrè. Non, distrè nan kisa? Ah, ok. Wi, ban m di w non. Afè bagay kite sa, e koupe sa sèk wi cheri. Pa gen bagay kite non. Oh, m ap pale avè w cheri, m ap pale avè w. E pa pwomèt pou m pwomèt ou, ban m di w yon ti pawòl. La a, m ka mennen w nan pisin vre. M ka mennen w soti, se pou al pran ti plezi nan otèl. Ah cheri, ah m ap pale avè w, gade m. Oh, Mec, w ap pale avè m, fò m antre anba bouch ou konsa. M gade toupatou, pa gen pwoblèm. Ok, Mec, pale, m gade w nan je w, ou satisfè kounye a? M pa kanpe? Ouh la la, ou kanpe vre, men kòmsi m wè se pwoblèm w ap chache met sou pwoblèm. M p ap chache okenn pwoblèm. Enben, ok, wè kay la, wè e nan fèm nou te ye, m pral achte kay la. M ap achte tè a anvan, apre sa, n ap konstwi yon kay pito. N ap konstwi yon kay, ay, bebe, sa k pase w la menm? Men poukisa chak fwa w ap eseye annuiye moun, annuiye moun, annuiye moun? An, e bagay sa k ap fèt la a? Ok, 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 tann mwen. M pral fè yon apèl. Ah! Mec B w al rele fanm ou devan m la? Ou pa gen respè pou mwen menm konnen w t ap twonpe m. Mec B a wi! Talè yo di w, sa k pase w la? Poze w tande. Yo, Carlos, kote w ye la? Non monchè, se yon ti vakabon ki enpeche m rekonsilye a madanm mwen a ni bab li, ni cheve l frè m. Kòlèg kòd wouj, kòd wouj zanmi m. Rive sou mwen rapid. Sa e ti jèn jan k ap bay pwoblèm nan. Ak ni babou, ni sousou, ni loukou. Ranje cheve w. Oh shit! Wow! Yo, you look so good, man! Santi m te gen yon talan barbershop, man, sou mwen. Shit, man, e kounye a w sublime bòdè, kounye a w pral fè jèn jan. Ban m rele kòlèg m di w kòrèk, kounye a w pral file madanm ni pi byen. Yo, Mec B. Wè la m voye nèg ou a nan yon teni nòmal bòdè, gade. Misye gen yon teni di, Romeo DiCaprio. E li sanble a Brad Pitt. Yo, yo, kisa? Se to. Ha! E pa manti l bay?